Bonjour, bonsoir. M ap salye nou tout lan non Senyè Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Se yon gran plezi pou mwen pou m retounen sou chanèl lan pou nou kapab kontinye dyaloge ansanm. Sètènman se yon bon bagay, sitou pou moun k ap anseye yo, k ap dirije. Li toujou bon pou nou chèche nouriti pou manm legliz lan, pou moun n ap anseye yo. Donk, lan sans sa a, kòm mwen responsab pou mwen kapab ede lan sou chanèl lan, donk mwen parèt jodi an a yon lòt sijè. Donk, sijè ke m parèt lan, se ke nou pral idantifye twa bagay. Nou pral eseye distenge twa bagay. Premye, se Lapak, ki se fèt jwif, e nou pral wè kisa Lapak ye, ki ekri avèk P majiskil, A aksan sikonflèks, QUES, li toujou ekri avèk P majiskil. Pak jwif lan, dèfwa l ekri avèk P majiskil tou. Epi, nou va mansyone le repas du Seigneur. Donk, se twa bagay nou pral wè, se twa bagay ki diferan ke yo ye. N ap derape rapid rapid, n ap kòmanse avèk Lapak, ki se fèt jwif yo. Ebyen, Pak fèt jwif yo, donk, li rele an ebre Pessah, an anglè ou di Passover, P-A-S-S-O-V-E-R, Passover. Donk, ki kote w ap jwenn tout detay ki gen rapò avèk fèt Pak jwif yo? Se Egzòd chapit 12, vèsè premye a 14. Donk, nou pral wè ke fèt sa a, se yon fèt yo te konn selebre l chak premye mwa, nan 14yèm jou mwa a, yo te konn selebre fèt sa a. Premye mwa a, nou konnen se te le mwa de Nizan, epi chak 14yèm lan mwa a, yo te konn selebre fèt sa a. Ann eseye bay yon definisyon de fèt lan. Kisa fèt Pak jwif yo te sanse reprezante? Donk, fèt Pak jwif yo te sanse yon fèt de liberasyon nasyonal. Sètadi, se te yon fèt espesifik a Izrayèl. Fèt Pak jwif yo, se pa t pou lòt nasyon, se te sèlman pou lanasyon d'Izrayèl. Sa te vle di yon komemorasyon de la sòti d'Izrayèl d'Ejip. Li vle di tou pasaj de lesklavaj a la libète. Li vle di tou nesans d'Izrayèl antan ke nasyon. Sa vle di Izrayèl te fè anpil tan anba esklavaj, prè de 430 an d'esklavaj. Je kwa se Egzòd 12 vèsè 40 ki di w sa. Ebyen, yo pral jwenn liberasyon yo pou yo kapab vrèman konstitye yo antanke yon nasyon ki lib. Donk, ann nou wè kòman Bondye te mande yo pou yo fete fèt sa a. Donk, li trè enpòtan. Ann nou al pran kèk pasaj ansanm lan Egzòd 12 lan. Ok, n ap kòmanse nan vèsè premye yo, lan Egzòd 12, vèsè premye a 14, lè ou gen tan w a fè lekti an. Li di konsa, Ce mois-ci, ce sera pour vous le premier mois de l'année. Et chaque maison ou chaque famille se procure un agneau. Vous les garderez jusqu'au 14e jour de ce mois. Ce jour-là, tout l'ensemble de la communauté d'Israël immolera ses agneaux à la nuit tombante. On prendra de son sang et l'on en badigeonnera les deux montants et le linteau de la porte des maisons où il sera mangé. Je parcourrai l'Égypte cette nuit-là et je frapperai tout premier-né dans le pays, hommes et bêtes. Le sang sera pour vous un signe sur les maisons où vous serez. Je verrai le sang, je passerai par-dessus vous, ainsi le fléau destructeur ne vous atteindra pas lorsque je frapperai l'Égypte. De génération en génération, vous commémorerez ce jour pour une fête que vous célébrerez en l'honneur de l'Éternel. Egzòd 12, e vèsè premye, e a kontinye, w a kontinye fè lòt lekti yo. Donk, nou kapab wè, gon rezon ki fè Bondye bay fèt lan. Lan dènye plè d'Ejip. Dènye plè an, se ke Bondye te pran desizyon pou l al tiye tout premye ne Ejipsyen yo. Donk, Bondye te di Izrayèl, pou yo kapab epanye, y ap pran san ti mouton, yo mete l lan lento pòt yo, pandan ke l pral vin frape. Lè l a wè san lan lento pòt yo, l a konnen se moun pa li, se Izrayèl, donk l a epanye yo de fleyo sa ke li ta pral frape lèzanfan ejipsyen. Donk, jou sa a, ke Bondye te vle ke yo selebre jou sa a. Jou sa a, Bondye te vle ke yo komemore jou sa a. Yo fè l tounen yon fèt nasyonal. Se poutèt sa, lè w pran Levitik 23, vèsè 4 e 5, se kote w ap jwenn tout fèt yo, w ap jwenn yo mete fèt Pak la kòm yon fèt ki enpòtan, kòm yon fèt ke lèzanfan d'Izrayèl te dwe selebre de jenerasyon an jenerasyon. Alò, lè nou pral rive pi devan, n ap wè tout Izrayelit yo te konn selebre fèt Pak la, e nou wè Notre Seigneur Jésus-Christ avèk disip yo, yo te selebre dènye Pak la ansanm, e se pandan ke yo t ap selebre Pak la, donk nou pral wè Bondye, Notre Seigneur Jésus-Christ pral enstitye sa w rele le repas, le souper du Seigneur, yon bagay ki diferan de la Pâque. Epi lè n ap rive pi lwen, w ap wè Kris se la fin de la Pâque. Lan 1 Korentyen 5 vèsè 7, donk Jezi se était l'agneau immolé pour l'humanité. Donk Kris se la fin de la loi, lwa Pak la p ap egziste ankò, paske Pak la, chak fwa yo t ap fete l, se pou chak fanmi te tiye yon ti mouton pou vèse san yon mouton. Donk apa jodi a, apre san Notre Seigneur Jésus-Christ, ebyen, pa gen san bèt ki kapab ede moun. Donk, sa vle di Pak la se te lonb des choses à venir, se te imaj Jezi ki te gen pou sakrifye sur la croix, vèse san l pou limanite. Donk, fèt Pak Jwif yo ki espesifik a yo menm, fèt sa a pa egziste ankò. Sa k fè Jwif yo ap fete l jounen jodi a, se paske yo poko rekonèt Jezi antanke Mesi an. Men, si ta gen Jwif ki rekonèt Jezi antanke Mesi an, ebyen, w ap wè yo p ap selebre fèt sa a. Alò, pou tout detay, si w bezwen tout detay sou fèt Pak la, se al pran yon ti tan pou w li Egzòd 12 lan, vèsè premye a 14, l ap ba w tout detay. Donk, la a nou pral travèse nan yon lòt Pak ke yo mete. Alright? Pak sa n pral pale an, P A aksan sirkonflèks Q U E S, li toujou ekri avèk P majiskil, ebyen, pour le monde, pour la religion, qu'il s'agit du catholicisme et du protestantisme, se yon fèt ki make la résurrection de Jésus. Donk, pou yo menm, nou kapab di fèt sa se yon festival relijye, se yon ritm. Lè nou di ritm, gen plizyè seremoni ki rantre lan kad selebrasyon de fèt Pak la. Sa vle di w ap wè avan fèt Pak la rive ap gen yon semèn yo rele semèn sent, jedi sen, vandredi sen, lè pou moun yo pa manje vyann, se pwason pou yo manje, e lè fèt la menm pral rive, pral gen anpil dekorasyon, pral gen anpil banbòch manje, bètrav, ze, dekorasyon, lapen, avèk anpil lòt bagay ankò. Donk, nou kapab di w dabò, fèt sa, wè Pak sa, P A, P majiskil, A aksan sikonflèks, Q U E S lan, nou pa jwenn li dans le Nouveau Testament. Nou pa jwenn fèt sa a kòm yon fèt disip yo te konn fete. Ditou, ditou nou pa jwenn. Donk, ki lè yo fete fèt sa a? Yo fete fèt sa a e dimanch ki vini apre plèn lin, apre 21 mas. Alò, 21 mas, se lè yo konn obsève sa yo rele ekinòks. Ekinòks, se on peryòd de tan jou yo avèk nwit yo egal. Alò, lan ansyen kalandriye ki te fèt swivan, ki te etabli pa Jules César, pa Jules César, yo te etabli, yo te obsève jou ekinòks lan le 25 mas. Donk konsa, lè Konsil de Nise te reyini an 325, yo vin wè, yo obsève ekinòks lan le 21 mas. Donk konsa, sa pral pèmèt yo detèmine, sa vle di lèzòm, yo detèmine ki lè pou yo mete fèt Pak la. Sa vle di nan fèt Pak la, yo di premyèman, ekinòks di prentan an, y ap fò yo obsève l. Apre lekinòks di prentan, ou pral jwenn plèn de lin. E apre plèn de lin lan, premye dimanch apre plèn de lin lan, ebyen, yo pral obsève Lapak, ann anglè ki vle di Easter, ki yon seremoni rityèl ki gen anpil bagay ki atache ladan. Donk ensi, le jour de Pâques a lieu le premier dimanche après la pleine de lune qui suit le 21 mars. Donk, se te le concile de Nicée an 325 ki te rive obsève lekinòks lan le 21 mas, e se konsa yo fikse dat sa a kòm dat yo obsève lekinòks, epi dimanch ki swiv lan, ebyen se lè sa yo pral fete fèt lan, byenke sa y ap di an se pa sa, paske dat yo toujou pran chak ane pou yo selebre Pak sa a, Pak sa a, li pa janm tonbe lan dat yo te konn selebre l lan, asavwa le katòzyèm jou di mwa de Nisan. Donk, yo lan yon pakèt erè. Donk, poukisa Lapak, ki vle di Easter, ebyen, fèt Pak sa a, yo fete l, se te yon fèt du printemps, de la déesse Astarte. Astarte. Se yon deyès ki bay anpil pwoblèm, ki te bay Izrayèl anpil pwoblèm. Talè n ap pran kèk vèsè ansanm. Li rele la déesse de l'amour, la déesse du mariage et la déesse de la famille. Se yon fos deyès, nou te jwenn sa depi lan Ansyen Testaman an, lan Jeremi 7 vèsè 18, yo te rele l la reine du ciel. E Izrayèl te tonbe damou pou deyès sa a, jiskaske li te rive abandone Bondye pou l te kapab ofri de lansan avèk deyès sa a. Donk, Astarte se grèk, Astarte, yo rele l lan ann anglè Ashtoreth, ou Ashtoreth lan se fòm sengilye e fòm pliryèl lan se Ashtaroth, ki vle di déesse de l'amour. Talè n ap pran kèk pasaj pou nou kapab moutre kote Bondye t ap pale de deyès sa a e kòman Bondye te gen pwoblèm avèk Izrayèl. Donk, deyès sa a ka pran plizyè fòm de non. Le nom de Astarte. Donk, pou Babilonyen yo, ansyen, nan lantikite, yo te rele l Ishtar. Pou Babilonyen yo, pou Grèk yo, yo te di Afwodit. Pou Women yo, yo te di Venis. Nan relijyon ejipsyèn ansyèn yo te di atò, Che lèzalman, yo te di Ostera. E ann anglè, ebyen, yo tradui l pa Easter. Easter. Depi w wè Easter, Easter vle di Pak. Pak nou sot pran pou P majiskil, aksan sikonflèks, QUES lan, ann anglè se Easter. Mo Easter an sòti de de lòt ansyen mo lan anglè anglo-sakson, yo di Easter, Easter oubyen Eostre. Se menm bagay la, sa vle di. Sa vle di, sa se te yon anglè ansyen, Eostre, Eoster, padon, Eoster ou Eostre, epi jodi a, yo di Easter. Easter an, ki sa l tradui? Easter an, li tradui Astarte. Astarte, yon deyès ki te bay Izrayèl anpil pwoblèm, e nou pral wè pandan la célébration de la Pâque, ki vle di Easter, ebyen se pou onore la déesse Astarte, ke yo te rele la reine du ciel, ke nou te jwenn nan Jeremi 7 vèsè 18, kote manman avèk papa yo te reyini, y ap ranmase bwa pou yo kapab fè de gato pou yo te ofri a la reine du ciel ke yo rele Astarte. Donk, sèt fèt, sètadi sèt fèt, la fête de la Pâque, malgre l gen S ou ka di la Pâque, P majiskil, aksan sikonflèks QUES, cette fête n'est nulle part mentionnée dans le Nouveau Testament. Oh, lèzòm gen pwoblèm. Lèzòm gen pwoblèm. Pandan yo pral fè selebrasyon an, ou pral jwenn anpil senbòl. Lapen an, ke yo pral, nan dekorasyon yo pral fè a, pral senbolize Astarte. Lèze ke yo kolore, li pral yon senbòl de fètilite paske Astarte pote tit kòm deyès de la fertilité. Ann al li kèk pasaj, tankou 1 Samyèl 7 vèsè 3, nou ka li Jij 10 vèsè 6, epi nou pral li kòman deyès sa a te bay Izrayèl pwoblèm, deyès sa a ta pral koz Izrayèl, Bondye pimpe Izrayèl an Babilòn an kaptivite. Donk nou pral eseye fè lekti sa yo. N ap pran Jij chapit 10 vèsè 6. Les enfants d'Israël firent encore ce qui déplaît à l'Éternel, ils servirent les Baals et les Astartés, les dieux de Syrie, les dieux de Sidon, les dieux de Moab, les dieux des fils d'Ammon et les dieux des Philistins. Et ils abandonnèrent l'Éternel et ne le servirent plus. La colère de l'Éternel s'enflamma contre Israël Et il les vendit entre les mains des Philistins et entre les mains des fils d'Ammon. Ils opprimèrent et écrasèrent les enfants d'Israël cette année-là. Et pendant 18 ans, tous les enfants d'Israël qui étaient de l'autre côté du Jourdain, dans le pays des Amoréens, en Galaad. Men sa k rive, Bondye pa t jwe avèk Izrayèl ki te lage kò yo nan idolatri, nan sèvi Astarte. Astarte an te prezante sou plizyè fòm. Li gon fòm pliryèl, ou di les Astartés. An nou eseye, w a kontinye fè lekti an, gen bèl vèsè, kontinye fè lekti an lan Jij chapit 10 lan, trè enpòtan. Nou pral lan 1 Samyèl 7 vèsè 3. An nou gade, 1 Samyèl chapit 7 vèsè 3, Samuel dit à toute la maison d'Israël, Si c'est de tout votre cœur que vous revenez à l'Éternel, ôtez du milieu de vous les dieux étrangers et les Astartés. Dirigez votre cœur vers l'Éternel et servez-le lui seul, et il vous délivrera de la main des Philistins. Donk, sa vle di ke Bondye te livre Izrayèl nan men Filisten yo akoz yo te rete ap sèvi lèzastarte, e se poutèt sa jounen jodi an, se yon danje. La religion est un danger. Paske moun sa yo, afòs ke yo repete yon mansonj, yo pran l pou verite. Se tankou lè yo di 25 desanm, c'est la naissance de Jésus, c'est la date de la naissance de Jésus, afòs yo repete mansonj sa, tout moun rive kwè l, e poutan se pa sa l ye. Se menm bagay la ki pase pou fèt Pak la. Fèt Pak la se yon fèt yo te konn fete a lentansyon de yon deyès, la déesse du printemps, ke yo rele Eostre ou Astarte. Donk, se li menm y ap adore jounen jodi an. Ebyen, Bondye te gen pwoblèm avèk pèp Izrayèl lan poutèt sa. Nou pral wè kòman, an pran de vèsè avèk ou, lan Jeremi 44, pou wè kòman Izrayèl te damou pou deyès sa. Nou pral wè. N ap li lan Jeremi chapit 44 vèsè 17, men sa Izrayèl te di, e sa ta pral touche Bondye, pwovoke Bondye, Bondye pral kite Babilonyen yo mete men sou Izrayèl. Vèsè 17, Mais nous voulons agir comme l'a déclaré notre bouche, offrir de l'encens à la reine du ciel et lui faire des libations comme nous l'avons fait, nous et nos pères, nos rois et nos chefs, dans les villes de Juda et dans les rues de Jérusalem. Alors nous avions du pain. Nous avions du pain et nous rassasiés, nous étions heureux et nous n'éprouvions point de malheur. Et depuis que nous avons cessé d'offrir de l'encens à la reine du ciel et de lui faire des libations, nous avons manqué de tout, etc. Nou wè bagay la? Nou wè kòman Izrayèl te pwovoke Bondye? Nou wè kòman Izrayèl te pale avèk Bondye? Tann yon ti moman, ann desann pi ba. Ann reprann vèsè 18 lan. Et depuis que nous avons cessé d'offrir de l'encens à la reine du ciel et de lui faire des libations, nous avons manqué de tout et nous avons été consumés par l'épée et par la famine. Nou wè Izrayèl? Yo di depi yo te sispann ofri lansan avèk libasyon bay rèn sa a, nou manke tout bagay. E ènmi an te mete men sou nou. Ou wè kòman yo diminye la grandè, la toute-puissance de Dieu. E se poutèt sa, lè a ta pral rive pou Bondye anonse yo ke ènmi an dans les entourages. Donk, il s'agissait de l'empire babylonien ki ta pral pran yo. Anpil ladan yo ta pral mouri avan ke yo transpòte rès yo an kaptivite an Babilòn. Ann al pran vèsè 25 lan. Vèsè 25, Ainsi parle l'Éternel des armées, le Dieu d'Israël, Vous et vos femmes, vous avez déclaré de vos bouches et exécuté de vos mains ce que vous dites. Nous voulons accomplir les vœux que nous avons faits, offrir de l'encens à la reine du ciel et lui faire des libations. Maintenant que vous avez accompli vos vœux, exécutez vos promesses. Écoutez la parole de l'Éternel, vous tous, Juda, qui demeurez au pays d'Égypte. Je le jure par mon grand nom. Tann yon ti moman. Je le jure par mon grand nom, dit l'Éternel, mon nom ne sera plus invoqué par la bouche d'aucun homme de Juda et dans tout le pays d'Égypte, aucun ne dira, le Seigneur, l'Éternel est vivant. Voici, je veillerai sur eux pour faire du mal et non du bien. Et tous les hommes de Juda qui sont dans le pays d'Égypte seront consumés par l'épée et par la famine jusqu'à ce qu'ils soient anéantis, etc. Donk nou wè, Bondye pa t nan jwèt avèk Izrayèl, paske Izrayèl te pran pozisyon pou l obsève fo dye. Ebyen, sa k ap pase jounen jodi a, se ke anpil moun tonbe nan somèy. Anpil moun ap dòmi. Anpil moun pa vle ouvri zye yo pou yo ka konprann. Yo tonbe dan ladorasyon d'Astarte. Wi, yo tonbe ap adore fo dye san yo pa rann yo kont. Se sa Satan vle menm. Menm jan Satan te twonpe Adan e Èv, li chanje pawòl Bondye an, Ebyen, se konsa Satan kontinye ap fè ravaj. Youn lan pi gwo ravaj Satan ap fè, se chanje pawòl Bondye. Se fè w adore movèzespri. Se fè w adore fo dye. Se fè w adore imaj. Se fè w adore moun ki mouri. Fo zanj. Se sa k ap pase. Lè w gade yon fèt konsa, fèt la bèl. Fèt la gen anpil byen li pote pou lemonn. Reyinyon fèt, bèl dekorasyon fèt, anpil manje fèt, anpil banbòch, moun yo rejwi, yo manje, yo chita, o, yo aplodi fèt lan. E jiskaprezan, larelijyon tonbe damou avèk fèt sa a. Si w ta rive di yo, fèt Pak sa a ke n ap sèvi jounen jodi a, li pa daprè pawòl Bondye. O, y ap kouri dèyè w. Y ap di w sa w ap di la a, tèt ou pa byen? Epoutan, yo pa an mezi pou yo rive konprann fèt Pak sa a, men li, fèt Pak sa a pa ekri lan Nouvo Testaman an. Nou wè sèlman pawòl lan pale du repas. du Seigneur. Wi. Donk, lors de la dernière Pâque célébrée par Jésus-Christ et ses apôtres, lan moman Jezi pral enstitiye le repas du Seigneur ou le souper du soir, institué par Jésus lui-même. Kat evanjelis yo pale sou sa. Matye, evanjelis Matye pale sou sa, Matye 26, vèsè 17 a 20. Evanjelis Lik pale sou sa, Lik 22, 15 a 20. Evanjelis Mak pale sou repa a, Mak 14, vèsè 12 a 26. Jan li menm, li plis pale sou kesyon lavman dè pye an, li pa rapòte, donk, repa a. Donk, vwala ce qui nous concerne. Voilà ce que nous devons observer, célébrer le repas du Seigneur. Les chrétiens participent au repas du Seigneur kòm jan sa te fèt, yo moutre w lan Ak chapit 2, après la naissance de l'église. Donc, les chrétiens persévéraient dans l'enseignement des apôtres, dans la fraction, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain. E Pòl li menm ki te yon apot ki chwazi dirèkteman pa Dye, li rapòte sa ke l te resevwa de Dye. Nan 1 Korentyen 11, vèsè 23 a 26, lòske Korentyen yo te reyini, yo te bay e repa a on lòt koulè, on koulè kote yo te vini pou banboche, pran plezi, vin a manje manje, sa k pa genyen rete la tou wont. Ebyen, Pòl vin di yo, men sa l te resevwa du Seigneur. Pòl dekri sa l te resevwa lan men Senyè an, e lan sa Pòl di an, nou pa wè selebrasyon y ap fè jounen jodi an. Selebrasyon y ap fè jounen jodi an, ebyen, yo pa daprè pawòl Jezikri an, li pa daprè le Nouveau Testament. Kris se la fen de la Pak, kòm nou te di sa lan 1 Korentyen chapit 5 vèsè 17. Toutes les fêtes sont abolies. Toutes les fêtes, les fêtes saisonnales, les fêtes mensuelles, les fêtes annuelles, bagay sa yo pa pou lè kretyen. Pran yon ti tan pou al li lan Galat 4 vèsè 9 a 11, Kolosyen 2 vèsè 16 e 17, bagay sa yo se pa pou kretyen ke yo ye. Kilè zye lemond de la relijyon va ouvri? Kilè lemond a konprann pawòl Bondye? Donk, fèt Pak sa a pa pou kretyen. Nou rekonèt sèlman le repas du Seigneur. Le repas du Seigneur, chak fwa n fè l, n ap anonse la mort de Christ e n ap anonse le retour de Jésus chak fwa ou fè l. Li pa yon bagay kòmsi anyèl, chak fwa w fè l. Ou ka fè l chak semèn si w vle, ou ka fè l chak mwa, chak 2 semèn, paske se yon bèl bagay lòske w ap kominye ansanm avèk Kris. Se yon bèl bagay. La Pak jwif, li diferan de Pak ou wè y ap selebre jounen jodi a. E li diferan avèk le repas du Seigneur. Paske la Pak se yon rit. Yon rit se yon ansanm de seremoni anvan Pak la e apre Pak la. Bagay sa yo, yo pa konpatib a la doctrine de legliz. Quiconque va plus en avant et ne demeure pas dans la doctrine de Christ n'a point Dieu. Ebyen, zanmi m, frè m, disip de Jezikri, kretyen, zanmi k ap koute, ebyen, nou mande w ajoute pa w. Mwen di kichòy, m pa di tout. Si m di yon bagay ou pa dakò avè l, pa pran l. Paske pandan m ap pale a, m gen dwa di yon bagay ou pa konprann li, pa pran l. Men pou nou menm, lè vrè kretyen, an nou kontinye mache dan laverite. An nou kontinye obsève pawòl Jezikri an. An nou refite lè tradisyon dèzòm, pase tradisyon sa yo ap pèmèt ke nou peri. Se pou Bondye ki gen tout pouvwa avèk chaken de nou. Pataje, abòne, epi na wè ankò. Ke Bondye beni nou tout. Se te Amilcar Thélisma, na wè ankò. Mèsi anpil. Babay.